Hello mes chers amis, mèsi paske w klike sou ti videyo sa, mèsi paske w chwazi ti videyo sa. Mwen espere ke ou enjoy ti videyo a, ou pa regrèt paske w te chwazi li. Non mwen se Philo si w ap gade m pou la premyè fwa. E m ap envite w kounye a la pou w kapab abòne, subscribe sou chanèl mwen an, paske chak semèn nou pataje yon new video pou pa rate oken videyo nou pataje. E ou menm ki abitye gade nou deja, mwen di w mèsi pou sipò w, mèsi paske w pataje videyo yo, mèsi paske w like videyo yo, and welcome back! Setyèm ti prensip pou nou sonje itilize lè nou sòti. Toujou sonje mete telefòn nou sou silans. Epi, pa chita sou tab la pou w ap plede ap itilize telefòn ou, w ap plede, w ap gade telefòn ou, se sèl telefòn ou ki enpòtan. Ou pa fè sa lè w sòti. Epi yon lòt ti bagay ankò, ou pa chita pou w ap veye lè. Vire tounen, w ap veye lè. Kòmsi se ou prese, ou pa ka tann pou fin manje pou w ale. Non, ou pa fè sa. On lòt bagay ankò, lè manje a vini, tann tout lòt moun fin gen manje pa yo fin sèvi avan ou kòmanse manje. Ou pa kan yo pote manje w la, manje w la vini sou tab la, epi menm kote a ou kòmanse ap manje manje w, epi lòt moun yo menm yo chita y ap gade w, yo poko gen manje pa yo. Ou tann tout moun fin sèvi, epi nou tout kòmanse manje ansanm. Nan bagay telefòn nan ankò, m t ap bliye sa. Si ou gen yon telefòn, yon kout fil enpòtan ke ou pral pran, di moun sa, moun nan ki bò kote w la sa davans. Di l ke ou gen yon kout fil enpòtan ke ou pral resevwa, ou gen yon apèl enpòtan ke ou pral resevwa, ou di l sa davans. Lè telefòn nan sonnen, ou jis pran l diskrètman, ou pa pran l pou deranje tout moun ki sou tab la. Si se yon emergency, kòmsi ou pa te konnen si sa t ap fèt, w ale, ou fè l diskrètman, jan m sot di w la, ou pa fè sa pou deranje tout moun, pou tonbe pale nan telefòn ou, epi tout moun chita y ap gade w ak 7 tèt, kòmsi moun yo ap gade w, sa fisil ap, ou konprann? Tout moun ap pale de, ap pale sou ou, kòmsi w ap plede pale anpil, e sou tout manje yo ankò, ou chita w ap plede pale nan telefòn ou. Ou pa fè jan de bagay sa yo nan lasosyete. M konnen nou konnen ti bagay sa yo wi, men m jis kòmsi vini ansanm avè yo pou m fè yon ti rapèl. Uityèm prensip pou nou sonje itilize lè nou nan rèstoran. Pa boure bouch nou pou n ap pran gwo kiyè manje, pou n ap pran gwo bouche manje, epi pou n ap manje byen vit. Kòmsi w konn wè moun nan ap manje, lè w gade w wè de la moun nan gonfle konsa, tèlman, tèlman li boure bouch li ansanm ak manje, misye, kòmsi l ap manje konsa, kòmsi m ta di w se ti bèt la, m p ap lonmen non ti bèt la, men kòmsi se ti bèt la, non, lè w ale nan rèstoran oubyen lè w sòti, w ap manje sou tab ansanm avèk lòt moun, ou pran san w pou manje, ou pran kiyè manje, kiyè pa kiyè, ou fin manje l, ou mete nan bouch ou, pa bezwen ap prese manje a se pou ou li ye, pran san w pou kapab enjoy manje a, pa boure bouch ou, epi pou w ap konsa. Non, ou pa fè jan de bagay sa yo. Ou manje diskrètman. Epi yon lòt ti bagay ankò, toujou vire tounen ap siye bouch ou, netwaye bouch ou. Epi lè w bezwen bwè, ou pral bwè yon bagay, pa bwè pandan bouch ou gen manje ladan. Fin siye bouch ou, epi ou pral bwè, ou fin manje sa k te nan bouch ou a, epi w bwè. Yon lòt ti bagay m ap di sou bwè a ankò, lè w ap bwè, kòmsi w pa konn wè gen moun yo, y ap bwè yon bagay, epi y ap pran gwo gòje, ou tande se gwout, gwout, bagay la ap desann nan gòj yo, gwout, gwout. Non, lè w ap bwè, ou nan lasosyete, ou pran san w pou w bwè, kòmsi w pa bezwen fè tout moun ap tande koulè gòje bagay k ap desann nan. Depi w ap fè jan de bagay sa yo, ou aji konsa, kòmsi tout moun gentan wè ou pa vrèman gen klas, ou pa bagay. Kòmsi pran san w, ou siye bouch ou, ou pran san w pou kapab bwè bagay la, e byen, pou kapab enjoy bagay la tou. Yon ti bagay m t ap sonje di nan sa, medam yo, kòmsi nou konn met yon seri de lipstik, yon seri de fa wouj, lè nou sòti, kòmsi w ap bwè bagay, epi w wè tout bouch vè la plen tout fa wouj ki nan bouch nou an. M ta konseye nou chwazi bon lipstik, kòmsi sa yo ki kole nan bouch nou an, menm si w mete bouch ou nan yon bagay, ke li p ap sòti. Pase m pa fin wè l fè sans, li pa gen klas pou w ap bwè yon bagay, epi tout bouch bagay la plen fa wouj ou a ki nan bouch ou a. Chwazi bon lipstik, depi w konnen w ap pral sòti, chwazi yon bon lipstik pou ka mete nan bouch ou, pou pa sal tout vè la ansanm avèk lipstik. Epi yon lòt ti bagay m ap sonje di nan sa ankò, ki sa l ye menm? Ok, lè w nan rèstoran, si w gen yon ti vyann ki kole nan bouch ou, pa itilize cure-dent devan tout moun yo. Si w ap retire ti vyann ki nan bouch ou a, fè l diskrètman. Ou ka eseye itilize lang ou pou ka retire l, men fè l diskrètman, pa fè l pou tout moun kapab wè. Dezyèm ti prensip pou nou sonje itilize lè nou sòti. Tankou lè w kòmanse, lè w ap manje sou tab la, ou pa plede ap pale, ap kriye, kòmsi si w bezwen di yon bagay pou w rele byen fò. Pa egzanp, ou bezwen pale ansanm avèk sèvè a, moun nan k ap sèvi w manje a, ou wè jis lè w, Hey, gason! Hey! W ap rele moun nan konsa. Non, ou pa aji konsa. Paske sèl sa w k fè a, moun ki bò kote w la, l ka pa fin manje manje a. Paske w pa konn wè gen moun lè y ap pale, gon seri de, m pa sonje kòman yo rele ti krache yo, kòmsi gon seri de ti krache k ap soti nan bouch moun nan. Sèl ti sa w fè a, ti bagay sa yo, kòmsi ou kriye, hey! Ou rele moun nan, ti krache sa yo ka sot tonbe nan manje moun nan. Gen moun sa pa anyen, men gen moun ki ka jis kite manje l, li pa fin manje manje a akoz ou fè sa. Lè ou chita w ap manje, nou nan restoran, kòmsi ou pa kriye, ou pa plede ap pale fò sou tout manje yo e sou tab la. Ou pa fè jan de bagay sa yo. Ou bezwen pale ansanm avèk sèvè a, moun nan k ap sèvi w la, ou veye lè moun nan ap pase bò kote w. Tan moun sa yo, yo toujou ap gade bò kote tab y ap sèvi a, ou veye lè zye moun nan tonbe nan zye w, ou jis leve ti dwat ou, ou fè moun nan yon ti siy, epi la menm moun nan ap vin kote w. Paske moun sa yo, yo toujou, menm si w wè yo bizi, y ap veye kote w chita. Tann lè moun nan gade w, epi ou fè l ti siy nan, epi pou l vini bò kote w. Yon lòt ti bagay m ap sonje di nou, ou wè moun sa yo, moun k ap sèvi w la, pale ansanm avèk moun sa yo ak sajès. Menm si kò w pa t kontan, sèvis la pa te bon, pale ansanm avèk yo ak sajès. Paske moun nan ap sèvi w manje, li ka fè w manje kenpòt bagay. Konnen kisa n ap di moun yo, sa yo, lè n ap pale ansanm avèk yo, pale ansanm avèk yo byen. Dizyèm ti prensip pou nou sonje mete an aplikasyon lè nou ale nan restoran ankò. Menm si manje a pa te bon, ou pa t renmen sèvis la, ou pa t renmen kwizin nan, pa plenyen. Si se yon moun ki te envite w, se moun sa ki te chwazi restoran an, lè w ap plede plenyen, o manje a pa te bon menm, o m pa te renmen tèl bagay menm. Lè w ap plenyen konsa, ou ka rann, w ap fè moun nan wont e moun nan menm l ap mal alèz paske se li menm ki te chwazi restoran. Ou pa plenyen pou bagay sa yo, menm si manje a pa te bon, ou pa te renmen l, ou kite sa nan kè w. Si w vle pale ansanm avèk sèvè a, ou ka di sa. Epi lè w ap pale ansanm avèk sèvè a tou, jan m sot di w la, pale ansanm avèk moun sa trè nice, paske se pa li menm ki chèf la, se pa li menm ki te kuit manje a. Ou ka di l sa trè nice, di l ou pa t renmen manje a, ou pa renmen kwizin nan, ou pa t renmen manje w la, jan l te prezante a, ou ka di moun nan sa. Men kite sa pou ou, ou pa bezwen di sa devan moun nan ki te envite w nan restoran an, paske sa ka rann moun nan mal alèz. Onzyèm ti prensip pou nou sonje mete an aplikasyon lè nou ale nan restoran. Pa kouri fin manje byen vit epi la menm ou fin manje ou leve w al lakay ou. Non, ou pa fè sa. Se pou tann tout moun fin manje, nou tout fin manje ansanm, epi si w gen pou ale, ou ka ale. Men pa kouri kon w fin manje epi w gentan kouri, ou vle ale lakay ou. On lòt ti bagay, sonje mande moun ki te envite w la e pou ka pataje bil la ansanm avèk li pou peye nan bil la. Si l di w non, ou pa bezwen pèsiste, paske li deja konnen depi se li menm ki te envite w nan restoran, se li ki te envite w soti, se li menm k ap peye bil la. Ou menm, ki sa w ka fè? Ou ka di l konsa, oke, w ap peye tep la. M pa konnen selon kilti, nan kilti an nou, moun yo pa renmen peye tep. Men pou bò isit la, moun yo toujou vle pou moun peye tep, so ou ka pwopoze moun nan ke pou peye tep la, sa pa yon pwoblèm, ou menm ou peye tep la nan pòch. Douzyèm prensip pou nou mete an aplikasyon lè nou ale nan restoran pou nou kapab fini ansanm avèk ti videyo a, lè w fin manje, moun ki t ap sèvi w la, sonje remèsye moun sa. Epi moun ki te envite w tou nan restoran oubyen kote w t ale a, moun nan ki te envite w la, sonje remèsye moun sa, di l ke w te pase yon bon moman, ou te enjoy manje a, ou te enjoy tout bagay ki te fèt yo. Gen moun se lè yo rive lakay yo, kòmsi yo pran telefòn yo, yo ka rele moun nan oubyen yo ekri moun nan yon mesaj, sa depan de ou jan w vle fè l, men toujou sonje remèsye moun nan ki te envite w la, di l ke ou te pase yon bon moman. Paske, menm si w gen manje lakay ou, men moun nan te soti ansanm avè w, li te peye manje pou ou, fòk ou remèsye moun nan, montre l ke ou apresye sa. Epi mesye yo ankò, medam yo, ede medam yo mete djakèt yo, si s on kote ki fè frèt. Sa k fè mwen m ap di sa, paske nou konnen s on kote ki fè frèt mwen ye. ede medam yo mete djakèt yo, epi ouvri pòt yo ankò pou medam yo kapab sòti. Lè n ale nan machin nan, si se ansanm avè w moun nan te vini, kòmsi ou ouvri pòt machin nan pou moun nan, e ou mete moun nan andedan, epi ou konprann, gen ti galantri nou ka fè, ti pale, ou fè ti galantri, sa depan de ou, m pa konn ki jan de galantri n a pral fè, si se ti hug, si se ti kiss, m pa konn kiyès nan yo nou pral fè. Bon, se tout sa mwen te pote pou ou nan ti videyo jodi a. Mwen di w yon gran mèsi si w te fin gade tout ti videyo a. Ou deja konnen deja, si w te renmen videyo a, pa bliye ban m love la. Abòne si w poko abòne, subscribe si w poko subscribe, sa depan de ki kote ou ye, ti bouton an on kote la, on ti bouton wouj ki make subscribe, sa depan, li ka make abòne pou ou, li ka make subscribe pou ou, peze li, epi fè si ke ou bay ti videyo a yon ti like si w renmen ti videyo a, epi ou ka pataje ti videyo a tou tout kote ou vle, pataje l ansanm avèk zanmi w, fanmi w, moun ou panse ti videyo a kapab ede. Epi tou, kite yon ti kòmantè pou mwen, di m sa w panse de show a, di m sa nou panse. Epi tou, ou menm ki pa t renmen videyo a, m ap di w toujou rete gade m, paske chak semèn m ap fè efò pou m pote yon new video. Petèt lòt semèn mwen ka rive sou ou, kisè. Ebyen, bye for now, mèsi paske w t ap gade. Bye!